Yon timoun dèyè a. Se bal ki ladan l, li pral pote Savyen. M di e vre, men bal la soti Pòtay Mòri. Tande, Pòtay Mòri. E m pa, m ap pede rele se de twa moun pou m ka fè yo rive pre cha, pou yo di Chacha, pou yo ka bay cha a nouvèl la. M pa jwenn. Tout moun m rele m pa jwenn. Sa m t ap pike yon diri. Yon diri m t ap pike. Anndan blen, lakay mwen. M kote a, m kouri ale, soti. Lè tout moun ap di sa, m gen kouri, m di m pa anyen, anyen, m ap kouri ale. M kote a, m nan moto, m wè moto a, e moto a pa menm gen gaz. Lè m rive bò Radyo Limyè a, e m kwè m soti a, gen nèg, sanble gen ekip nèg pa m yo ki soti tou, yo panse kèk bagay m gen, yo soti tou. Mwen malgre m e lè m Lobo a, gen yon liy machin k ap vini tou, aprè m tande kout bal k ap mayonnen. Kout bal ap mayonnen dèyè m, kout bal mayonnen devan m. M di o, sa k gen konsa? M di men nèg yo te tann yon eskann pou mwen, se yon kou moto m pran, pandan moun antre m di m sa. Malgre sa m ap rele, m ap rele cha, m ap kouri, m ap fè machin pou sasin, men yon machin ki plen zam, ki pral Savyen, pi bon pou mwen. Alò sa kout bal yo ban m. Kout bal m pran kout bal. Men yo te panse se nèg Savyen ke m te ye. Paske yo panse kèk moun k ap kouri dèyè nèg Savyen. Men sa te arive fèt. Men li fè m mal, li fè m tris. Se apre, lè m ap vin konnen se nèg pa m ki te nan lari a. E sa k pouse m pou m di mwen mande lapolis yo eskiz mwen. Eskiz mwen ke mwen pa t atann se nèg pa m yo ta pran lari a. Nèg pa m pran lari a, bagay mwen pa t met nan vi m, mwen pa t met nan tèt mwen pou m te fè pou yon jou, menm pou yon segond. La rive fèt ke mwen pa t kontan ke sa k fèt la. Pou wè sa menm kote m vini an, tout nèg ki te gen bagay nan men yo m pran yo. M depoze yon kote. M p ap di m p ap ba yo l non, pou m ba yo l. Anpil pale anpil pou m bay li. Anpil pale anpil, fò anpil moun pale de sa. Ke pou moun nan respekte, lè gen yon nèg gen inifòm sou li, ke ou konnen machin se machin polis li ye, ou tire sou li, misye pa gen bagay ou p ap fè. Paske ou konnen polis la ki la, se pwoteje e sèvi li ye. Li pa la pou l apiye yon bò, pou l apiye yon bò. Li la pou l pwoteje e sèvi tout moun k ap mache nan vrèman direksyon, k ap mache anba kondisyon peyi l, k ap mache anba tout lwa peyi l. Lè w ap mache anba lwa peyi w, lapolis la p ap dyab pou ou. Se lè w ap fè sa k pa bon, w ap dyab pou lapolis la, w ap dyab lapolis la se dyab pou ou. Konprann? Menm si lapolis la pa wè w, menm si w wè lapolis la, w ap wè se yon dyab pou ou. Ke sa etone m, lè menm kote zam nouvèl mwen vin pran, yo di m gen yon bann zam ki vini, yon bann bal ki vini, se pou mwen yo ye. Sèlman m ta renmen konnen èske zam ki vini yo, èske se sou non m yo vini? Èske se mwen menm ki te voye dèyè yo? Èske mwen menm ki te achte yo pandan m pa t ko vin, pandan m te lòt bò a, ke yo pa t ko vini, kounye a yo vini? Èske mwen menm ki te al pran yo tou, ki pou zam pa m? Kisa ki fè m wè se zam sa yo zam pa m? M pa renmen lè moun ap voye rimè. Konprann? Rimè a pa bon, mesye. Rimè a, li fè anpil mal. Wè, manti sou yon moun, se anpil mal li fè. Bat lè nou di pa gen sous, fò gen sous li, fò l gen, lè w di l pou l gen pwa, se pou l ka fè efè. Lè w ap fè manti, li p ap bon. Manti detwi yon peyi. Manti detwi yon fwaye. Manti fè anpil bagay nan mond la. Paske se nan yon bann nèg k ap fè manti ki mete peyi a nan eta l ye a. M pa t janm panse, mwen menm, jounen jodi a, pou ta non m ta site non moun k ap tire zam sou kout sou lapolis. Lapolis la se yon fòs legal li ye. Èske m se yon fòs legal? Non! An m tande yon kri pèp k ap kriye akoz yon rezo gang yo mete an otaj, gouvènman an mete an otaj. Mwen menm, si m konnen bal sa yo soti, mwen m t ap bezwen met gouvènman an cho pou m te ka jwenn yo. Se pa lapolis m al mete cho podyab mwen. Men lapolis, si m ap fè l tou, lapolis ka wè m nan wout la ap fè l, li ka fè devwa l ansanm. Li ka fè devwa l ansanm avè m paske mwen pa plase pou m te fè sa. Lapolis yo, mwen mande nou eskiz byen ba depi tout sa k pase yo. Depi w ap mennen yon ekip, kenpòt sa ekip la fè, sou do li tonbe. Mwen reziye m. La a nou sot tande premye voice lan kote ke kòmandan Ti Mepri, jeneral chèf Ti Mepri, chèf Jan Deni an, li t ap prezante eskiz li bay lapolis. Ebyen kounya la nou pral fè w tande premye deklarasyon l te fè a, ki te deklarasyon de gè a, nou pral gade pou nou wè èske gen manti yo te bay sou chèf la, kote manti an ye. Sa m te pote yo paske zam ki nan men m m pa ka retire yo. Kounye a, yo pran zam sa yo a tout bal mwen. Mwen te achte bal pou 45 mil dola ameriken. Se kay mwen m te vann, e pa moun te kidnape pou m te achte bagay sa yo. Kounye a leta sezi yo, epi Savyen la ap domine peyi a. Popilasyon pa ka travay, popilasyon pa ka fonksyone. Epi Savyen gen tout zam, gen tout bal pou fonksyone. Moun k ap goumen pou pèp la pa gen bal. Malgre e pa gouvènman k ap ban m kòb, e pa politisyen k ap ban m kòb, se kay mwen yo vann. Yo pran, yo tire sou mwen. Ok, si w vle m ka voye mal yo kòman yo tire sou mwen. Pa gen pwoblèm, men yo tire sou mwen, ki te ale rele m anbasad pou di men wi, pa fè deklarasyon sou lapolis. Lapolis yo, m an fason, m pral tire sou yo kounye a. Se m pa tire sou yo, m ap tire sou yo jodi a. Aswè a, kounye a menm, m pral fè reyinyon ak tout baz mwen la, m pral pran lari ankò, ba kounye a la ankò. Tout sa yo mete sou pèp la. Mesye tout bagay mwen yo, prepare non. Ban m tout gaz mwen mesye. E pou m pa pran lari a mwen menm. Mwen sa k gen. Men pou di nou kòman kòmsi lapolis li menm li fè arive wi nou di kòman lapolis fè arive wè zam pa w yo epi pandansetan nou wè konn ke pandansetan popilasyon an toujou ap di nèg yo pa deplase bal toujou ap antre al jwenn lòt baz yo donk lapolis pa janm kenbe yo donk di nou kisa k pase menm kòman lapolis fè deja okouran ke ou menm ou te gen zam ki t ap vin jwenn ou. Madanm mèt popilasyon ap fè bri paske nou mete popilasyon la. Tout moun kouvri m nan rive pran lari ankò la, se mwen ka kalme yo la, sa m pa tande kesyon ou poze m nan ankò. Retounen, retounen bon souple. Donk nou di kòman lapolis te fè okouran de kesyon zam ke ou te ou t ap ou te voye achte pou ou te kapab distribiye bay lòt zòn ki vilnerab, ki fèb yo. Donk kòman sa se fètil ke nou pa janm tande kont lapolis kenbe zam k ap antre al jwenn lòt bandi yo ki toujou ap mete popilasyon an an difikilte? Kòman fè nou pa janm tande kote ke yo arete zam oubyen bal k ap vin jwenn lòt bandi yo nan Latibonit? Non, e Pwofàn ki fè sa, Pwofàn. Pwofàn ki fè sa, Pwofàn Viktò ki fè sa. Pwofàn Viktò paske li vin di l ap fè lajan sou popilasyon an, l ap fè lajan sou do m, di l ap di kolonèl ban m kòb, e poutan lè m di misye non, m pa mete kòb okenn politisyen, m ap m gen laswè m, m ap depanse aswè m pou mwen fè sa m fè yo. Misye te gen yon chofè pa l, yon chofè pa l ki rele m, k ap pale avè m, m di monchè, men sa misye aprann, misye konnen m gen voye dè zam Miami, e l ap fè mete yon sekirite tay sou af yo pou mwen. Donk, daprè ou menm, se ta va depite Profane li te fè w dè zòf, se sa? Ya. Òf sa. M ap di popilasyon an, nou wè sa yo pran. Òf li te fè w la, mepri, ou pale de òf. Ou pale de òf, ki tip de òf konsa ke li te fè w? Èske se pou te batay pou li oubyen pou n te kapab, oubyen li t ap kontribye avè w nan ede w mete lapè nan Latibonit? Men kòman l te ye, pou m te batay pou li, E gouvènman bay pil kòb, l ap ban m yon tekaran, yon tekaran l ap ban m nan pou m al goumen, pou m al goumen, pou m al sèvi m pou li, epi popilasyon an toujou nan fènwa, e demen si Dye vle, mwen menm ankò, ki va kapab fè popilasyon pa m nan, kote m fè sakrifis pou m delivre popilasyon m nan, m di monchè, m p ap touye pèp la pou yon segonn. Ok, ou te fè sa m di konsa wi, m anfas li. Li konn sa, konn sa li konnen m konnen, m konnen, li konnen tou. Ok, pa rete, rete la. Misye ta fè m peye l, fè m peye l chè. Men popilasyon an, Latibonit la, e pa mwen misye fè peye l, e nou fè peye l. Si yon bagay konsa pase, e nou menm, mwen di nou depi jodi a, m pral kanpe la, m pral kanpe, anyen pa travèse. Kòm nèg yo tire sou mwen, m pral m ka tire sou nèg, epi m ka fè tout bagay. Nèg yo, si pa sa, m pral bloke lari a, pou yo desann pye yo atè. Lè yo fin atè vin sou mwen, pou m wè chak grenn bal m ba yo nan tèt. M ap tire yo mwen. Bon, ou fin koute chèf baz Jan Deni an, Ti Mepri nan 2 voice li yo. E kòm li di moun ap bay manti, daprè ou menm, se kiyès ki nan manti? Sa ka rive vre, emosyon fè l lage a 100 mil alè. Men, se petèt moun ki ba l manti sou lapolis yo l ap pale. Se pa de mwen menm k ap bay bon koze, se pa lòt konfrè yo k ap bay bon koze de sa l te di nan premye voice la. Sa enpòtan pou m souliye pou nou. Gen dwa, se moun ki t al bay manti di l, yo vòlè zam ou wi, kòmandan. Se yo l di ki mantè yo. M panse ke li p ap oze di Moun ki te sèlman fè moun tande deklarasyon l yo ap bay manti. Paske tout moun te tande se te yon chèf, yon mèt peyi, yon mèt latè ki t ap fè tout gwo deklarasyon ke li te fè yo. Men lè m byen tande 2 voice yo, mwen wè nèg isit renmen zam anpil. Nèg isit renmen zam anpil wi. Si misye te ka ap lage jan l t ap lage a, li pral touye polisye si l pa jwenn zam li, epi lè l vin konn se pa vre, li desann volim nan sou konn volim radyo moun ki wè tonton makout lè y ap fè nouvèl. Moun ki ansyen moun yo, nou konn sa m ap di an wi. Lè ansyen nèg lame pa vle w tande yo di Aristide ap tounen, yo pa vle w tande ti mizik ki te di men l anlè a, l ap vini. Te gon lòt mizik ankò wi. Te gon mizik ram te fè. M kwè se te an 93. Fè yo gade mwen nan branch mwen, yon move, move tan pase li voye m atè. Mizik sa yo pou te tande yo fò w te konn ap voye je anwo, voye je anba. Enben se konsa. Ti Mepri li menm li desann volim nan lè l vin konnen yo pa sezi zam li vre. Nou ka poze kesyon, èske èske se jwenn li jwenn zam yo? Èske yo pa t sezi yo vre? Èske otorite yo pa rele l tonton Mepri e men zam yo? Nou ka poze anpil kesyon wi. M ap raple. Se menm jou sa a yo te jwenn zam dwàn Senmak yo. Nan menm jou a. Misye di l pèdi zam. Èske nou byen sezi sa m ap di nou an? Mwen konnen piblik pa m nan, se yon piblik avize, nou kapab eseye konprann sa. Nan menm jou yo di yo sezi zam yo nan dwàn Senmak la, Enben se nan menm jou an misye pete tout eskonbrit yo. Li pèdi zam, li mande anraje, y ap tire sou lapolis. E nan voice yo, si n ap konprann yo byen, paske misye di li retire zam nan men sòlda l. Pou ki rezon li retire zam nan men sòlda l? Se paske yo te atake lapolis. Fò n konprann voice yo, fò n konprann sa misye ap di yo. E m konnen, jan m di a, e moun ki avize nou ye, n ap konprann. Nan menm jou yo sezi zam nan dwàn Senmak yo, se nan menm jou an Ti Mepri pete eskonbrit, li nève. Zam mwen, m vann, m vann, m vann kay, m achte zam, m sesi, m se lòt bò. Si w pa ban m zam mwen, m ap touye. Nan menm jou a, wi, lapolis sezi zam. Ki kote lapolis sezi zam? Senmak. Li sezi zam. Epi Ti Mepri, li pete eskonbrit. E kòm otorite nan leta, yo bay di tout bagay sou yo. Paske m panse nan yon peyi kote moun se moun, otorite respekte tèt yo, gen de bagay ou pa ka oze menm doute sou yo, vwa pou ta di se vre. Lè w pran peyi tankou Larisi, m gen yon zanmi ki di m, zanmi si w bezwen konn sa yo rele Leta, ale Larisi w ap konn sa sa rele Leta. Li di zanmi, Poutine pa bezwen yon chofè mennen l al fè gaz, li pa bezwen kòtèj. Poutine gen dwa annik pran machin li l al fè gaz. Ou wè kote Poutine ap fè gaz li a? Yon sitwayen pa ka wè Poutine pou l pral avanse. Men prezidan, men prezidan kòmsi pral vin bezwen fè ti foto non. Se yon prezidan k la, ey, poze w, tout moun gade se rete lwen wi. Menm pandan l pou kont li wi. Menm pandan l pou kont li yo respekte l. Depi w wè misye pale, li fini. Isit li menm, ou mèt tande prezidan an pale, nad marinad, ou tande senatè a pale, nad marinad, depite a pale, nad marinad, majistra, tout moun ki pale, tout sa ki otorite nan peyi an, depi yo pale, se nad marinad. Se konsa n bezwen konstwi yon sosyete? Men, se otorite yo ki pa, ki pa dèzòm deta ki fè tout bagay sa yo. Pa gen anyen ki di w lè Ti Mepri, bay Ti Mepri gen pou yon kan l ap batay. Ti Mepri gen pou yon kan l ap batay. Si se pa pou pouvwa, l ap batay pou opozisyon. Klè. E sa l ye. E se sa mwen menm mwen vle mete nan tèt tout moun k ap tande bon koze. Kèlkeswa gwoup ame w tande ki gen nan peyi an, si li p ap batay pou pouvwa, l ap batay pou lopozisyon, paske se sa ki genyen anndan peyi an la. Ok? E sa gen, se batay pouvwa ki gen anndan peyi a. Pa okipe moun k ap pran nou pou egare. Mwen depi nou vin nan Bon Koze TV, mwen m ap di nou l jan ke li ye a, m p ap retire sa pou m mete sa. Tout nan menm panye, opozisyon avèk e pouvwa a, se 50 kòb ak 2 gouden e 69 yo ye. Sa vle di, ou wè 6 la avèk 9 la, vire l w ap wè menm bagay la yo ye. Ok? Sa vle di mwen menm mwen toujou vle nou konn sa. Pa gen anyen ki di e yo pat yo te gen dwa pat konn mèt zam yo, lè yo vin konnen kiyès ki mèt zam yo epi yo bay zam yo, an ok se zam tèl gwoup, yo bay yo epi ou vin tande e Ti Mepri li moute kounya lap voye voice, lap eksize l, lap di w se manti, men moun ki te se moun ki t al di l men lapolis sezi zam li pa l yo, men lapolis sezi zam pa l yo, ou wè m repete sa, men lapolis sezi zam pa w yo, epi misye fou. Li mande anraje. Men, fou l fou a, l pa fou menm jan ansanm avèk Matyas. Li pa Matyas non. Li pa fou menm jan avèk Jouma. E nou tande gen lòt bri wi k ap kouri sou Jouma tou. Andeyò de zafè t al boule a. Yo pale de Jouma gen lè e gen lòt bagay. Bon, m a gentan vin avèk e dosye sa pou nou nan Bon Koze TV. Ok? Wi, gen zam vre. Lapolis sezi zam vre. Epi misye vin tèt frèt. Eske zam pa misye yo, yo kenbe lòt ki pa pou misye yo, yo bay misye pa l yo? Fò nou konprann wi. Paske on nèg pa ka ap lage a 100 mil alè. E se, ou wè gen de bagay fò nou konprann. Premye deklarasyon kote l fèt, li fèt nan mikwo laprès. Nan mikwo laprès. Se pa menm bagay li ye avèk dezyèm voice la non. M vle nou konn sa wi. Lè on nèg e mikwo laprès li pran, Li gen tout eleman denfòmasyon yo wi. Avan pou l al di sa l ap di yo. Sa vle di, deklarasyon misye fè nan laprès yo, kote ke l ap di l pral fè sesi, l pral fè sela, si l pa jwenn zam li yo, yo vle di sa yo vle di a. Sa vle di, entansyon yo tou, y ap degaje nan bouch misye. Fò nou konprann sa k ap di yo. Men, nèg isi renmen zam, mesye. Si nèg la mande anraje pandan l tande zam li pèdi, Nèg yo renmen zam. Yè bandi yo pa rive idantifye asasine Kadhafi yon enstriktè nan pnh la, yon wo grade ki te nan gwoup swat. Nou kapab di se meyè swat nan Karayib la. Selon enfòmasyon yo, se pandan li tap sot chèche yon moun nan èpòt lan, epi malfra yo, machin li pran pàn, malfra yo rive sou li. Epi yo ba l bal nan tèt, yo ba l bal plizyè pati nan kò l. Yon moun nou kapab di ki pa nenpòt ki moun. Yon moun ki pa nenpòt ki moun. Misye se yon wo grade, yon nèg ki se enstriktè anndan lapolis la, ki fòme plizyè pwomosyon anndan lapolis la. Li tonbe l mouri. Kisa sa di pou ou?